Èske ou ta renmen al vizite Kanada, etidye oswa travay? Gade tout videyo sa a epi pa bliye pataje li avèk zanmi w. Majorite Ayisyen ki ap viv nan mond lan, kit li te rich, kit li te pòv, yo tout genyen yon kote nan peyi Ayiti ke yo te grandi. Grandi nan yon peyi kote meyè fason pou anpil moun kapab siviv se nan bwas. Avèk bwas sa yo, ou peye lekòl pou pitit ou. Yo fè bèl mwayèn lekòl, trè entèlijan. Kote yo genyen gwo rèv pou yo kapab devni enjenyè, doktè, avoka, chèf biznis. Men pou sa kapab fèt, yo ta renmen pou yo al kontinye etid yo nan yon gran peyi ki ofri bon edikasyon, peyi tankou Kanada. Kanada se yon peyi ki pase twazyèm nan rezèv petwòl e li genyen anpil opòtinite pou travay avèk edikasyon. Lè ou viv Kanada, ou vin genyen opòtinite pou kapab viv nan yon anviwònman ki pale de lang ki se anglè avèk fransè. Nan peyi Kanada, w ap resevwa yon edikasyon ki fò ke tout mond lan asèpte e yo pèmèt ou travay lè ou fini lekòl. Nan peyi Kanada, w ap vin genyen opòtinite pou kapab patisipe nan teknoloji ke yo ap envante. Non sèlman sa, w ap kapab viv yon bon vi ki genyen bon kalite. Ou kapab vizite Kanada pou kont ou, ou kapab vizite l avèk fanmi ou oswa avèk zanmi ou. Ou kapab ale pou al etidye, travay, marye oswa envèsti. Nan videyo sa a, nou pral eksplike w kijan ou kapab aplike pou yon viza Kanada. Telespektatè m yo, byenveni a yon lòt videyo. Si se yon nouvo espektatè, abòne sou chanèl sa a pou plis videyo. Avan nou kòmanse, fòk nou konnen kisa viza Kanada a ye. Viza Kanada se yon so oswa yon kat otokolant yo mete nan paspò ou a ki pral pèmèt ou antre nan peyi Kanada. Se yon pèmisyon yo bay ou pou kapab vwayaje a peyi sa a ki ap pèmèt ou rete nan peyi a tanporè oswa pèmanan. Genyen peyi ki pa bezwen viza pou yo antre Kanada e genyen plis ke 148 peyi ki nan lis pou yo kapab genyen viza avan pou yo kapab vizite Kanada. E Ayiti fè pati lis sa a. Avan pou kòmanse aplike pou viza Kanada, fòk nou konnen tout tip de viza Kanada genyen. Genyen viza vizite, genyen viza etidyan, genyen viza travay, genyen viza pèmanant rezidans, genyen viza biznis e genyen viza eksprès. Yon viza tanporè pèmèt ou ale pou kapab rete nan peyi Kanada pou yon nonb de tan ke konsil la spesifye. Sa vle di, si konsil la spesifye 3 mwa, se sèlman 3 mwa w ap ka fè rete nan peyi a. Men viza sa yo vini avèk yon kondisyon. Genyen nan yo ki single entry e genyen nan yo ki multiple entry. Viza ki single entry, oswa nou kapab di viza a antre inik, se yon viza ki pèmèt ou kapab antre nan peyi a yon sèl fwa. Sa vle di si viza w la se single entry, ou genyen aksè pou kapab vwayaje a peyi Kanada yon sèl fwa. W ap kapab viv e rete Kanada pou 6 mwa avan ke ou retounen bak nan peyi ou. Si ou ta renmen fè ale retou nan peyi Kanada, w ap bezwen viza ki sou kategori multiple entry. Yon viza ki multiple entry, oswa nou kapab di viza a antre miltip, se yon viza ki pèmèt ou kapab vizite Kanada plizyè fwa avèk menm viza a. Viza sa a bon pou moun ki ap fè ale retou oswa ki vle fè komès, machandiz, etc. Viza touris la li menm, li pèmèt ou vwayaje kòm yon touris. Genyen anpil Ayisyen ki ap travay ki ta renmen al vizite peyi Kanada avèk fanmi yo oswa zanmi yo. Viza ke yo ap bezwen an se yon viza touris. Kanada genyen bèl plas avèk bèl otèl. Ou kapab chwazi yon bèl otèl ki genyen anpil bèl temwanyaj. Lè sa, ou p ap rate okenn okazyon. Genyen yon viza ki rele Super Viza. Viza sa a pèmèt ou kapab ale vizite yon manm nan fanmi ou, pa egzanp pitit ou ki ap viv nan peyi Kanada oswa gran paran ou. Èske ou konnen ke ou kapab genyen viza Kanada pou al akouche sèlman nan peyi a? Wi, genyen viza ki la pou sèlman al akouche nan peyi a. Lè ou fè pitit nan peyi Kanada, pitit la otomatikman devni yon Kanadyen. Pou w kapab konnen si ou kalifye pou yon viza Kanada, gouvènman an fè li fasil pou tout moun. kote yo mete yon sit entènèt ke ou kapab vizite pou w kapab aplike pou viza Kanada. Genyen 4 etap ki trè senp pou w kapab swiv pou w kapab genyen yon viza Kanada. Men avan sa, ou dwe ale vizite sit entènèt gouvènman an avan. Lè w rive la, ou genyen pou w swiv 4 etap sa yo. Premye etap la se pou w kapab tcheke si w kalifye pou w kapab al vizite Kanada. Fòk ou moutre yo evidans ke ou kalifye pou w kapab vwayaje a nenpòt peyi. Li pi bon toujou si ou genyen 4 vaksen pou viris kowona. Pou w kapab konnen èske ou kapab antre nan peyi Kanada, ou gen pou reponn kèk ti kesyon yo pral poze w sou menm sit la. Yo gen pou yo kapab poze w kesyon, tankou èske ou resevwa vaksen kowona a deja? Epi ki vaksen ke ou te resevwa? Konbyen dòz ou te pran? Yo genyen pou yo kapab poze w kesyon sou pitit ou ki poko vaksine tou. Men lis vaksen kowona ke Kanada asèpte, AstraZeneca, Bharat Biotech, Johnson and Johnson, Moderna, Pfizer, Sinopharm avèk Sinovac. Epi fòk ou te resevwa yonn nan vaksen sa yo pou pi piti 2 semèn avan aplikasyon an. Si w te deja pran vaksen an deja pou plis ke 2 semèn davans, ou deja pase etap sa a. Dezyèm etap la ke ou pral pase, se pou w kapab genyen tout dokiman yo ki pèmèt ou kalifye pou yon viza, tankou kat vaksen, dokiman tès kowona ki di ke ou negatif, paspò ou. Si w te deja genyen lòt viza nan paspò a, li pi bon toujou. Sa pral moutre yo ke ou te abitye genyen viza deja dans le passé. Si ou te fè tikè avyon an sou entènèt la, yo pral bezwen prèv tikè avyon an. Genyen lòt enfòmasyon sou fanmiy ou yo pral poze w tou. Lè w fini, ou genyen pou kapab travèse sou twazyèm etap la. Sou twazyèm etap la, ou pral kounye a aplike pou viza Kanada. W ap aplike pou viza sa a sou entènèt la sou menm sit la. W ap kreye yon kont epi yo ap di w konbyen w ap peye pou viza a. Epi w ap ranpli tout fòm ke yo voye pou ou. Depi yo apwouve viza a, yo pral voye enstriksyon pou ou. Enstriksyon sa yo pral moutre w kijan ou kapab voye paspò pa w la ba yo pou yo kapab mete viza a pou ou. Lè yo fin mete viza a, yo pral voye paspò a retounen ba yo avèk tout viza a. Felisitasyon! Konnya, se lè pou w kapab kòmanse mare pakèt ou pou w kapab ale nan peyi Kanada. Se pou w toujou veye avèk anpil atansyon sou ki konbyen jou ou kapab rete nan peyi a, pou w kapab fè si ke ou retounen bak nan peyi w aprè nonb de tan an fini. Si w ta renmen rete nan peyi Kanada pou w kapab travay, genyen lòt pwogram ke gouvènman an mete pou sa posib. E nou ap itilize mwayen sa a pou nou di tout Ayisyen pa rete ilegal nan peyi etranje. An nou swiv tout lwa ak òdinans yo mete. Lè sa paspò nou an ap vin genyen plis valè, e plis valè li genyen se plis peyi nou kapab al vizite san okenn viza. Daprè nou menm, kisa nou panse? Mèsi paske nou te gade videyo sa a, si w se yon nouvo spektatè, abòne sou chanèl sa a pou plis videyo.